Mwen m tande nan lari a, yo di Bertho Dorcé te pran 200 mil dola nan men Meksiken yo. Men mwen m pa konnen, tande m tande, men m pa konnen. Paske m pa t manje ladann, m pa t jwenn ladann. E m pa t bezwen ladann tou. Donk mentnan pou rezon sa yo, e ke nèg yo fè konplo, yo vle mete m deyò. Men m ap di ke, piske komisè yo pa asijeti o règleman de prestasyon sèman, de sètifikasyon CSPJ, dayè yo pa janm sètifye komisè. Yo pa janm sètifye yo. Donk se majistra asi yo sètifye. Donk poukisa jodi a yo vin avèk yon bagèt majik konsa? Mentnan, je suis prêt à payer le prix de mes fautes. Men se si m fè fot yo vre. Se si m fè yo m prè. E m di, l'âme fière et le front haut. E m ap bay legzanp ke si gen yon bagay, yon fè reyèl yo repwoche m, ki fonde, m ap pote tèt mwen bay pakè k ap, komisè k ap ranplase m lan pou yo mete m nan prizon. E pou jij kapab enstwi sou ka mwen, oubyen yo kondane m, m pije pèn mwen, oubyen yo blanchi m, m libere. E m di sa m di a m ap fè l. Men fòk rezon yo valab, fò yo fonde. Vwala. E konseye sa, daprè ou, kisa li ka jwenn kòm opsyon pou li e nan sèvis sa? An men ankèt pou mennen sou li tou. E pa yo di ke madanm konseye a, li te twonke la madanm Massillon, dwayen Massillon, nan CSPJ, e sa yo di wi. Yo di youn bay madanm lòt, youn nome madanm lòt nan plas lòt. Madanm li pa gen nivo akademik nesesè, madanm. Près televize, e ankò près an liy, televize, ki lòt près la? Pa gen près, près an liy e televize. E m ap di ke dabò, CSPJ gen yon dwa de regard sur les magistrats debout. Dwa de regard la fè ke, kòm majistra debou a, komisè gouvènman yo, lè yo pou prete sèman, se pa devan dwayen tribinal kote y ap egzèse konpetans yo a. Donk, yo oblije jwenn fèy de wout e m ta ka di CSPJ pou yo kapab al prete sèman pa devan dwayen an. E mentnan, le rôle du CSPJ se limite à ça et à ça seulement. Je reprends, les magistrats debout, yo pa sou lobedyans CSPJ. Yo gon dwa de rega sou yo pa rapò avèk lwa k kreye l la. E lwa sa a fè obligasyon pou komisè yo prete sèman pa devan le doyen du tribunal où le commissaire exerce sa compétence, son pouvoir, e ke, e partant de ce principe, fò l prete sèman devan l, e yo ba yon òd de wout avèk dwayen an pou kapab òdone prestasyon e resevwa prestasyon sèman komisè a. Donk, m etone tande ke yo ta ekate m nan sètifikasyon an, alòske pou de rezon fondamantal, pami tan dotr ki pa gen fondman. Dabò, yo di m libere 2 Meksiken nan dwòg ki sot Okay ki vin Pòtoprens pou lajan. ADM pakè ki transfere pou ces malversations connues de tous nan pakè a, li di ke m vòlè tout kò deli pakè yo. E mwen reponn, mwen di, pa yon nòt de denonsyasyon, konseye minis Dorcé moneye pou kapab enfliyanse 2 lòt konseye pou yo kapab kanpe anfas mwen nan bagay sa a, se paske jisteman yo te genyen akwentans yo moneye par le minis Dorcé. E ki li menm te mande m de bagay pou m fè pou li, m pa t fè yo. Tout moun konn sa. Attendez un moment. Attendez un moment. Attendez, j'arriverai. Mentnan, premye rezon an se ke se rezon dilè dwòg la m libere 2 Meksiken. Se pa vrè, se fo, sa chi fo. M ap reponn. Mwen egzekite yon arète pri an konsèy dè minis ke m fèk sot depoze la a nan CSPJ. Mwen egzekite yon arète pri an konsèy dè minis sur l'initiative du ministre Dorcé, par lettre anbasadè Meksik la te voye ba li, li te mande l, men gouvènman pran yon arete d'expulsion, li voye di m fè swivi arete sa a pou ke mesye sa kapab antre lakay yo. E mwen voye nan prizon an yon ordre d'extraction, mwen di mete moun sa yo à la disposition de la DCPJ pour les suites administratives. Dabò, yo di m libere 2 Meksiken nan dwòg ki sot Okay ki vin Pòtoprens pou lajan. ADM pakè ki transfere pou ces malversations connues de tous nan pakè a, Li di ke m vòlè tout kò deli pakè yo. E mwen reponn, mwen di, pa yon nòt de denonsyasyon. Konseye minis Dorcé moneye pou kapab enfliyanse 2 lòt konseye pou yo kapab kanpe anfas mwen nan bagay sa a. Se paske jisteman yo te genyen akwentans yo moneye pa le minis Dorcé. E ki li menm te mande m de bagay pou m fè pou li, m pa t fè yo. Tout moun konn sa. Attendez un moment. Attendez un moment. Attendez, j'arriverai. Mentnan, premye rezon an se ke se rezon dilè dwòg la m libere. 2 Meksiken. Se pa vrè, se fo, sa chi fo. M ap reponn. Mwen egzekite yon arète pri an konsèy dè minis ke m fèk sot depoze la a nan CSPJ. Mwen egzekite yon arete pri an konsèy dè minis sur l'initiative du ministre Dorcé, par lettre ambassadeur Mexique la te voye ba li, li te mande l, men gouvènman pran yon arete d'expulsion, li voye di m fè swivi arete sa a pou ke mesye sa kapab antre lakay yo. E mwen voye nan prizon an yon ordre d'extraction, mwen di mete moun.